Kasnen, apa depi avan yè m konnen bagay nou t ap pale a menm. M poko janm jwenn yon enfòmasyon non menn. Monchè menn, e pa manti vre non menn, paske tout tcheke n tcheke menn. Epi tou menn, an palan de sa menn, ou konn patnè nou an menn, Black menn. M pa janm ka wè misye non menn. Monchè, m pa wè misye, bon, m ap eseye rele misye, m pa ka jwenn li. Bon, m pa konn ki pwoblèm ki pase misye menn, paske m pa janm ka jwenn misye menn. Sa fè tris vre menn. Mesye Black gen pwoblèm la, fò m bay misye bri m konn sa misye genyen papa. Fò m bay nèg yo bri m konn sa misye genyen. Rele misye m pa ka jwenn misye. Monchè fò n chèche konnen ki pwoblèm misye genyen. Wi baz, wi baz. Se yon pwoblèm mwen isi nan Brezil menn. Fò m kite nèg menn, epi nan moman fredi ankò wi menn. Tout bagay sa yo konsa wi brother. Kounye a menn, nan moman la, m kote m ap jwenn yon fanm distrè m la, m eseye konsantre pwoblèm sa yo menn. Nan moman fredi ankò wi. Mwen yon ti gason mwen. Tèt chaje, bon m kanpe sou bò isi a m wè si m pa wè yon fanm nan k ap pase nan zòn nan la menn. Kolòn, kolòn, sa k gen la? Nou pa wè w non menn, sa k pase menn? Banm pran nan fanm, banm pran nan fanm chè. Sa k gen papa? Chè, Soso jere bay yo menn. Ou konnen menn, e pa nou poze papa. Nou poze vit fè. Non papa, ban m chita m esplike nou yon bagay mesye. Ban m chita m esplike nou yon bagay. Ou pa konnen madanm Black kite mesye. Pa di m non papa. Non e vre papa, madanm misye kite papa. Ah e vre menn. E sa k fè chak jou m ap pede rele misye menn, m pa janm ka jwenn misye a menn. Genlè pwoblèm misye genyen menn. Madanm misye kite. Kolòn gen pwoblèm. Papa, nou manke misye nan baz la menn. Enben w ale menn. M lage papa. Pa gen pwoblèm non kolòn, pa gen pwoblèm non kolòn. M ap eseye tcheke misye menn. Yeah baz. M gade m wè si nou ka chita la men m wè si m pa jwenn yon ti grenn la tande menn. Yon ti grenn k ap pase paske konnen nèg antrave, madanm kite nèg. Kounye a nèg te ka fè piwèt tou patnè m wè sa m ap fè menn. M pa jwenn yon ti grenn la. Fredi nan mouda jenn gason. Bonswa mesye. Bonswa madam. Mesye gad yon bèl timoun mesye gen bagay sou li wi menn. Bon sa gen bagay wi papa. Oh gen bagay. Cheri lò tounen pou banm nimewo wi. E pastò ye, pastò ye, pastò ye bay sa pa pou e ma moun Lucas bay sa ye. Monchè bagay sa e pastò ye menn bagay sa kite l pou mwen menn. Ou konprann sa m di w la. Okontrè menm se sa k ka fè madan pastè, pandan m pastè a mwen, mwen m pap tchip menm, kanal ye mesye. Tande kòman pastè ap lage l. Ah pastè wa k ap lage w konsa monchè. Fò n al chache kote nou wè Black wi mesye. An nou lage mesye, fò n lage. Sim, calma, gente. Sa yon bèl ti kay menn. Bèl ti kay. Bonswa cheri. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Non pa m se Wilbert. Enben mwen menm non pa m se Mizan. Mizan. Mizan pandan m wè w la cheri. Bon m pa konnen paske madanm mwen apèn kite m, m pou kont mwen nan Brezil. Se vre? Tèt chaje. Wi. Bon m pa gen mari non mwen. Ou pa gen mari? Non m pa gen mari men m bezwen yon mari ki yon nèg ki pa gen fanm. Men vre mwen m deja pa gen cheri men pandan m jwenn si w pa gen an nou fè pè a bebe. Paske m pa gen tou en cheri. Ou pap twonpe m? M pa kwè sa non bebe. Non paske si m pran w ou gen fanm. Non cheri, dayè m ye brother pa m. Oh, kolonn yo ap men. Sa pase men. Sa pa yon bèl timoun la men. Ah, bouka sa men. Monchè, m ap poze a manzè men, sa vle di ou konnen madanm nan kite m deyò men manzè. Se paske madanm ni kite l. Manzè pa sa pou nou, m pa rayi sa pou nou. Sa bon wi men. Pa kite l ale non pou pa di yo. Men frè, mwen yon lòt fwa ankò men. Bonswa. Mèsi. E bon ti bagay w ap gen nan moun. Pa kite chans la ale non. Non. Ebyen, pa gen pwoblèm, nou konsa nan mesye. N ap wè, n ap pale, pa gen pwoblèm. Wi cheri, kisa w panse bebe? Paske nèg yo di sa, nèg yo zanmi m yo wi vrèman vre, men paske yo konn santiman m. E vre. Wi, paske. Ou di fi a kite w vrèman? Li kite m tout bon wi cheri. Se poutèt sa m ap chache. Gen yonn ladan, paske nou menm nèg Brezil, nou toujou di nou pa gen fanm. Non, mwen menm m pa gen, m pa konn pou lapli, gen anpil nan nèg konsa vrèman vre, men pou mwen menm, m di w sa, mwen m pa gen vrèman vre cheri. Non, epi si m aksepte m ansanm avè w, Bebe, epi m renmen w aprè, cheri, m renmen w chouchou, serye, m renmen w mon epi amour. aprè ke pou w al pran lòt fanm pou mwen lòt fi, m gon kouto, m tou mache ak kouto m, m ap pike w. Cheri, m konnen, bebe, poukisa w mache ak kouto a cheri? Non, pou m pike w, paske si ke m fin ansanm avè w aprè m wè w gen fanm. Konfyans cheri, kwè nan mwen bebe, E vre. kè m ap bat fò pou ou cheri. Anpil. M damou w, kòm pou la premye fwa m wè w cheri, ou nan sans mwen. Tèt chaje. M anvi posede w, serye. Nou gen pawòl. Se pa pawòl cheri, se laverite. Pandan se tan, mwen kè m pou wè cheri. Pandan kè m Nou pa bezwen fè sa. Non, bebe. Ou di ou aksepte m, non pa gen pwoblèm non cheri. M di mèsi anpil cheri. Dakò. Dakò bebe. Bon, sa m ap achte a non, mezanmi. Fè yon ti vye mwen. Kòman pou m ba w sa m ap achte a? Sa w ap achte a? On bal pèpè? Gade mesye pa fout ranse avè m tande. Hey!